come. You know what I do, I'm on TMZ. This video that we're about to make right now doesn't hold me any accountable of anything. Anybody, you have a problem, you have to contact Haitian Jonas Corp. I mean, company, company, Haitian people. Y'all afraid of TMZ? Let me tell you, if you need to sue, sue Haitian Jonas, do not sue Jonas Belizaire. I'm letting you know. I am under insurance $1 million. I'm gonna let you know. Yes, I'm rich. Yes, you can say it. But let's go, man. So you rich. We have DJ Nasty. What's up, Boston? DJ Nasty. Haitian Jonas. Thank you. DJ Nasty se youn nan atis, atis, atis ki nan vil lan, ki fè anpil bagay, li bat anpil moun moun. Non, nou pa fè sa. Nou pa bat moun? No violence. E nou pa violence konsa. M tande ou sot fè yon bagay la, m tande ou kraze bagay Klass lan. Bon, m pa vle, gon rimè deyò a fè konnen ke m t al bagay nan Klass. M pa vle rimè sa, jan l ap sikile a, konprann. Tout moun ka rive nan yon pozisyon kote ke lè w over alkòl, kote gon seri de bagay ka rive w ke w pa min. But at the same time, m pa vle yon moun ap pede di ke m al this, m al that. M pa t al, dayè m te akonpaye anyway, so m pa t al fè ni detay, ni brase, ni brasay. Yo di m yo bat ou, èske e vre? Bat? Pandan w te sou a. There's no way nobody can do that. No, there's no way. Don't because m gen dwa gen respè. Bat la se bwa k rale. Bon. Pafwa le pli souvan lè w gen respè a tèt ou kòmsi gon seri de bagay w pap fè an piblik, moun panse w lach. Men pa gen lach. Tankou m di w nèg, si w benyen batay avè m, I'm here all the time. So a kiyès ou gen pwoblèm? I'm in A kiyès ou gen pwoblèm nan? Bon, se pa plis pwoblèm, ok? First of all, nèg Boston, moun Boston frekan. Yo pa respekte privacy life pou moun. Sa vle di ke si moun nan rive yon kote ke li gen yon moun l ap pale avèk li, tout gentan vle foure djòl yo pou yo vin foure kò yo. Se tou nòmal, bon, m te rive lan bal Klass sa, avan m t al lan bal la, kote ke m te kwaze a youn nan pitit mwen ki t ap di m ke men sa manman l pa vle, men sa manman l dis, men sa manman l dat. Ti pitit la tèlman ap pale m tankou kòmsi m ta di w, li di m, please be my mom's friend, at least talk to her so maybe I can spend some time with you, paske men sa manman ap fè l. Mwen m pa janm gen chans wè a manman l, efektivman m rive lan bal la, m wè manman l, m rele l sou kote m di yow, si l gen tan èske nou ka pale oubyen èske kilè nou ka jwenn pou nou eksplike sa, paske men sa m sot tande I don't like it, it's hurting me. Bon, li menm, li, kòm ou konnen fi, fè bri, bagay, rele, bagay, li pa vin pou sa. M di, m pa vin fè diskisyon tou. M just di w, we gonna see next time. Sa w tande a la, gon pakèt moun ki gentan ap foure djòl yo, ki gentan ap kontwole. Se moun sa yo pa gen non? Bon, yes, I don't know. Li te m wè l da yon gwo fi bò kote l, sanble se menm antrenè l oubyen kouzin whatever sa tande a, ki gentan ap gade. Men kiyès patnè sa ke ki te vin. M pral rive sou patnè sa avan. Men tout lè sa, tout lè sa mwen menm m still poze paske m pa sou batay. Dayè m gon dam mwen byen avèk li ke m te sòti avèk li jou swa a. Bèl fanm. Fò m ba l respè l paske moun nan e premye fwa l sòti avè m. Wi bon ou konnen atis. Aprè sa n fin pran deja nou pap ka kontinye sou sa n te pran deja. Sa vle di ba yo fò ou konprann? E actually se yon nurse. Ou konnen m te gen pwoblèm a nurse yo but sa se yon real nurse. First time going to Haitian thing. You know, e pa moun ki konn al nan bagay moun, so m te envite l. Wi. Epi bon. Sa k vin pase, m te fè manzè wont, paske m te lan fè diskisyon, e m te, dabitid lè m al nan bal, m toujou bwè avèk Lova, oubyen m toujou bwè avèk yon moun k avè m. Men Lova! M te achte yon boutèy Hennessy, m bwè l pou kont mwen. Paske lè ti pitit la fin ban m nouvèl, men sa k ap fèt anndan lakay li, men kòman manman l ap fè bagay yo, sa te fè m mal, m di ok, let me just to talk to your mom. Èske nan U-Haul la w te oubyen nan Mercedes la w te ye? M te lan Maybach la. Maybach. Maybach. Ok, Maybach. Ou konn sa k Maybach la ye? Non, actually, m pa t nan machin mwen, m te nan machin dam nan, paske se avèk dam nan li vin pran m. E li gen Maybach la? Donk li menm li gen yon lòt truck, li gen yon bwat Mercedes. Nan bwat Mercedes sa m te a manzè. Epi nou parèt, epi vrèman vre n antre, epi tout bagay depoze. Epi se konsa te gen yon pakèt rumeur k ap pale, moun ap di se pou fanm mwen vin batay. Bon, te gen bri k kouri, mennaj manzè te anndan, mwen m kanpe m pa janm wè mennaj vini. Sepandan vrèman m ap pase, epi kounye a la menm, ou konnen lè w bwè w ap monte konsa, epi m al pase bò kot yon dam k ap danse, tankou m ta vle pouse dam nan, ki pa ni eksprè, se paske m pa ka kenbe kò m twòp, paske m t ap eseye kite bal la bonè, m te tèlman konnen bagay yo pral dejenere lan men m. Se konsa misye li menm genlè, manman pitit mwen genlè gen yon alye a misye, misye genlè te fache lè m t ap poze dam nan kesyon, misye genlè tou pwofite li menm, vin eseye fouye kò l anba m ap poze, ap di this and that, li gen this. First of all, si w ap danse yon fi oubyen yon bagay rive madanm ou, Kijan misye rele? Sa yo rele Rony la Familia. Konprann? Rony sa, ki bò li ye, nan ki zòn li ye? Bon, yo di se swa Rivè oubyen Mòldenn, youn nan moun sa yo, paske m tande yo, I don't know. So dèfo, e la m pral avanse nan bal la m vin konn non misye pi byen. M pa konnen misye non mwen. E sa k vin pase kounya la menm, epi m wè misye vin sou mwen, you know, li di yon bagay. Mwen menm m pa gen kontwòl kote m kanpe a, paske lè w bwè ou pa gen kontwòl, ou oblije al chita pou wè kiyès ki bò kote w, kiyès yo on you. But apre sa, I go back to him. But lè m tounen back sou li, Junior di m non, bay vag, tout bagay poze, bagay pa al anpil. Men sa k vin pase lè m vin konnen ke misye ap di la manman pitit mwen, touve ke manman pitit mwen gon pakèt bagay l ap di l de mwen. Konprann? Manman pitit mwen fè misye konnen ke m pa gen papye, m sou depòtasyon, m se yon lach, m se yon this, m se yon that. Wi, se sa l fè misye konnen. Ou gen tout machin sa yo. Bon m pa konnen sa li di. Ou gen tout kay sa yo. Non, so gade, yon moun te gen dwa gen yon milyon dola ou pa gen papye. Men sa depan ki papye. Si se papye bathroom, papye sik, m pa konn ki papye. A ki zòs, si ou pa gen papye, a ki zòs se lè w? Mande yo. So dèfwa mwen m pa al mande moun, nou vle mande woulo papye. So dèfwa, manzè se yon moun ki bon lan sa, renmen fè moun bo. Tout fi ka fè l. Ou pa avèk yon fi, se tou nòmal l ap di sa l vle lè l jwenn yon nèg ki k ap ba l pawòl. Eskize, pa bliye pandan n ap tou bay sa yon kredi, se yon polis ki k ap filme nou, m tou di nou sa. Non kounya nou oblije mache a polis, paske nou gen kenbe. Kounya sa k vin pase, Junior te la, Junior kenbe m tout bagay yo poze, so dèfwa, misye li menm panse, lè fi a di l m se yon lach ke m desendat bagay pa l anpil, li panse se yon piyay. And pa gen moun, bon, menm lè yon moun ta lach, gon jou w ap revòlte kanmenm, gon jou fò w bat yon moun. Bon, nou te still poze, nou pa fè diskisyon, nou ret poze, tou senp. M te pouse madanm misye. Madanm misye sa l vin di m apre, paske l di mwen te pouse l. So mwen m pa t konn, m pa t menm okouran de. Gon pakèt bagay ki pase nan bal la m pa konnen yo. Franchman, si m te konnen yo oubyen m pa t bwè, m pa t ap rive nan pozisyon sa kote ke pou jounen jodi an moun ap rele m nan telefòn mwen di m men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè. Bon, efektivman yon moun gen pitit a yon moun ou wè l, se tou nòmal si gon bagay ki pase ou sipoze pale avèk li. Pa gon gason deyò a pou di m ke ou rive yon kote, ou wè manman pitit ou, ni nan yon klèb, ni nan yon bal pou w pa sousye de sa. Paske timoun nan pa la, you don't know what's going on. Kit whatever, te gen milyon bagay ki te pase. Se dwa w menm, si w gon bagay pou w pale a fi a, ou pa gen pou w fè diskisyon avè l, pale l. Men moun isi frekan. Menm nèg sa a li menm k avèk fi a, misye gen madanm ni. Ou konprann? Okontrè aktyèlman la, m zanmi madanm ni paske madanm ni vin, te vin nan radyo a dèyè m, pase plizyè kote dèyè m, li panse ke m te gen bif avè l. M di dam nan m pa konnen, paske kòm ou di se madan Rony ou ye. Misye gen bèl madanm? Bon, se yon dam trè eklere paske imajine w byen l di w ke li menm, menm lè kòmsi mari l pa ret lakay li, but li toujou di la mari l 24/7. Ki lè l pa ret lakay li a? Bon, y ap ede afè pa yo, sa vle di I'm not going in there, but that's why she know me and her, we talk. Non, anndan echanj Jonas, fò w bay detail. Tande, m pa bezwen detail. Èske ou pè misye? Pa gen moun ki pè moun. Tankou m di w, manzè di ke li menm, menm lè kòmsi li menm a misye pa konsa, men yo konsa. Sa vle di yo, they've been married for 24 years. Ou konprann? So, this is what's the problem is. So, therefore, manzè pa t konn what's going on in there. Kounye a, madanm misye kòmanse vin close avè w. Vin close avè m pou l konnen what's going on. Sa se yon pwoblèm li ye tou wi, close avè w la. Non, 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 non. Mwen menm m respekte tout madanm moun. Se bagay tout moun Boston konnen, m pa janm pran rès moun e m pa janm pran madanm moun. Whatever fanm nou wè m soti avèk li la, ou wè m nan lari avèk konnen se yon brand new bagay fresh. Ou pa janm pran rès moun. M pa nan pran rès moun mwen menm. Se moun ki pou pran rès mwen. Never that. Menm lè paw la m di w m ap next. Jonas te gon ti zanmi li fè m byen avè l, epi m di Jonas, kou fini rele m. Non monchè, ay zanmi m li, bay bagay sa menm. Zanmi m rete zanmi m. Wi, vwala. Se konsa, se konsa bagay yo ye. So therefore, mwen menm, I don't have no problem with nobody. But, I heard I have a lot of haters out there because m te gen moun k ap watch back mwen, yo di m fè atansyon. So kounya la m oblije ap mache rèd paske pa yon mwen m pa lan ni zanmitay a moun, yon moun ou wè m nan lari ou ka di m hi fine paske m pa vle yon moun get close to me without me getting business with you. Paske lè w yon kote kòmsi yon bagay konsa rive w, ou sou, ou gen tout moun k ap swiv ou ki rayi w, tout moun ki kòmsi ki gen dèyè w poutèt ou manman pitit ap fè manti sou ou, sa se yon bagay ki trè trè enpòtan. Paske m gen anpil moun ki atake m lan bal la. Men m just pa wè yo paske poukisa paske m pa t gen kontwòl tèt mwen, m pa gen yon moun avè m vre. M t avèk akonpaye yon fi ki pa menm konn sa k t ap fèt la tou anyways. E m di l sorry paske depi la m mande manzè tou paske li tou kouri. E m wè se yon tele mwen sa pa sipoze fèt. Like I said, like I, you know, m pa t really into m al nan fight a moun, pou m al nan diskisyon. Se Yon kleren k te bwè. Èske w panse si w pa t pran kleren lè misye te fout ou wozèt lan? Misye pa gen moun ki ban m wozèt. M pa wè l. There's nobody touching me. Men e sa moun yo ap di ou menm. Pa gen moun. Si yon moun di l ban m wozèt e manti l fè. E si moun nan ban m wozèt tou, aktyèlman la m lari a la, m ka vin, ou ka vin bay li ankò. You see DJ Nasty, come to me and let's do the wozèt. You wanna fight, we can go to a place, we fight as a man. Si se 2 souflèt w ap ban m, ban mwen l, mwen si se 2 m ap ba ou, m ba ou l epi that's it. Men si w ap, l ap even. I don't care. Sa vle di ke yon moun ou konnen ou ka bat Nasty, se yon lach ke l ye. Se yon, kòman, kòm manman pitit la mache di ke se yon pussy ke Nasty ye, men come to me when you see me on the street. Holla at me. Let's make it somewhere and let's see who's gonna beat up. Paske mwen menm, mwen menm m pa fè ni stroke, ni diabetes, ni whatever maladi ou tande out there la. Ou tande deyò a la. Mwen nan gym tou. Mean business. Mwen nan gym. Aktyèlman la, m al nan gym la, m gentan pèdi 7 pound la. Nan Planet Fitness la, bay 10 dola wè. Non, e pa 10 dola, mwen m gon trainer m ap peye 40 dola lè. Ke l ban m inèdtan pa jou. Ok. But, kesyon m ta renmen poze nan sans the whole chaos, m konnen w t al nan bal la, menm pou monte nan bal la w manke bat tou. Yo di m sa. Bon, m pa t ap bat manzè, pa t gen bagay bat. M al mande manzè, m pako janm tande yon bal monte 45 dola. Why the bal is 45 dollars and the people out there try to buy the ticket, yo gentan 11 è pral minui, bal ap fini a minui 45. Sa pa fèt. Li di m non, li gentan di sa. A kilè bal la fini? Tout 11 è edmi moun ap peye 45 dola, bal la fini a minui 48 pou rive inè. M oblije di manzè yo, darling, what's going on? Li di m bon, li te di sa lan radyo, efektivman, si moun nan di ke avans 30 dola, 45 dola lan pòt, se yon lòt bagay, men m pa t konn 45 dola, m te konn 40 dola. But it's all good. You know? E pa bliye nou lan Fara la tou, e menm lè m pa sou boule lan bouyon lè sa non. M te di w sa m vle lan bouyon an. A e pa bouyon pa m nan non. Bon, it's okay. Se sa k rele Fara, chak mèkredi bouyon nwa. Bouyon night. E si ou gen dwa pou n di, eskize nou a piblik lan, se konsa bagay la ye, lè w vin fame, anpil moun rele w, mwen avè di w lan. Wi, paske yon moun an afè avè m, an afè a lemond, paske mwen menm, I'm not a simple person, everybody know who I am. So lè tout moun ap pale mwen, I have to come here and say it clear it to everybody. I'm sorry the way I was act because m pa yon moun ki konn act konsa lan bal, ni lan club. M son moun ki toujou nice. Men sa e dezyèm fwa ou act konsa la. Se gon lè yo te pouse w nan stage lan, ou te monte nan stage lan, yo te di w pa monte stage. Ou sonje bagay? Non, e pa lè sa. Se T-Vice non? E pa t mwen menm, se yon zanmi m ki te sou stage la. Pierre Richard, Pierre Richard. Non men pale, nou pa. Pierre Richard t ap monte stage la, e Woy di l mete l anba, m di Woy, I know him, I got him. Ok, ok. Woy pa t vle, Woy te vle pou batay fèt. Kounye a e sa k fè te vin gen batay. Kòm kounye a m gen 2 telefòn. Ou konprann, m gen sa k ap sone. E, it's okay, I'll call back later. So pou m di w byen, e, sa k te vin pase, kounye a te vin gen yon pwoblèm. Bagay la vin fon bif, yo te arive, e polis la arive met men sou Pierre Richard, bagay la pa t kontinye. Sa vle di m pa moun ki pral nan bal, pral batay ni pou fanm, ni pou anyen. Men kòman mesye? Ki nèg, bon menm lè w ta rayi yon fi jiska se pou w mouri. Yon pitit ta rele w li di w yon komisyon oubyen li di w, try to talk to my mom maybe me and you can spend some time. Se tou nòmal ou wè fi a ou pa yon bèt ou pa yon raje. Ou gen dwa al kot moun nan. Men m pa t panse si fi sa a te gentan mete m nan move la, anpil moun sa yo. Imajine w se kounye a m ap aprann fi a. Chak nèg li kwaze oubyen depi l kwaze yon nèg, nèg la ap file l fò l al pale mal a nèg la. Li fè Medam ayisyèn yo, m ap pote, m ap voye nou yon nouvèl la. Nou menm nèg ayisyen yo tou, lè n ap file yon fi, depi fi a pale de papa pitit li, nou pa menm bezwen pran fi sa pou anyen paske l ap pale nou mal tou, paske tout gason se gason. Se menm jan avèk yon fi. Ou kwaze yon fi, ou pa gen dwa ap di fi a men sa w te pran lan men m. Ou gen dwa di men m te eksperyans m te fè deja pa t bon. Men w pa gen dwa ap di fi a pa gen papye, fi a pa gen this, fi a pa gen that, fi a pa gen. Non, this is not it. E menm jan tou menm gason, don't be stupid. Ou kwaze yon fanm, li pral pale w de papa pitit li. Li fè 4, 5, 6 timoun a fi a, nèg la, li pral di w ke, oh, nèg la pa this, nèg la pa that, nèg la pa, non, epi w met tèt ou an may paske gon bagay pou w konprann. Pa janm believe yon fanm over guys, man. Don't ever believe. Pa janm believe yon fanm de gason. Paske fi a li menm, lè l hurt, lè l ma, lè l hurt la, oubyen lè kòmsi m ta di w li wè ke Nèg sa, li bezwen antre anba pye l la. Paske fanm nan yo kounye a konn kòman yo ye. Depi yo pa ka antre yo, yo pa santi yo alèz. Lè l wè nèg sa li bezwen antre l anba pye l la, nèg la klere! Li p ap renmen l, l ap toujou vle pou l kraze. Sa vle di nenpòt nèg k ap file l, l ap toujou di nèg la, he's this, he's that, he's this, he's that. Etan, it's not even true. Bon, moun nan pral di w ke ou te kwaze avè l lè l te sèl dat, se manti, they all lies, because She try to look better, paske fanm nan lè l pa yon gason, l pral eseye fè pi bon. Ou konprann? Lè l pral eseye fè pi bon bagay, l ka fè tout sa e biznis matla k ap mache, matla, Biznis matla, jis Rhode Island. Bon, ok. Pa de stop and shop. Pa de stop and shop. Bon, sa mwen vle di ke tout moun konnen DJ Nasty, se yon atis li osi, atis, atis. Kanaval mwen soti la. E kanaval li fèk soti, se sa m pral pale la. Kanaval la choute anpil, sou anpil moun. Gen moun ki te choute sou ou, konkou patnè ki te di konsa, alo bengendeng, ou konprann, lapolis, ou konprann avè zolan. E menm bagay la soti tou, alo Mesiz, ou konprann avè zolan. E Ou soti Mesiz la? Oh, men sou Blue Hill la m pral jwenn li menm. M ap tann li vin ak kamyon pa l la, m vin ak kamyon pa m. E alo Mesiz, l ap fè doum sou ou, ou konprann avè zolan, m pase nonm ou. Bon, misye choute sou ou tou. E nan kanaval li an. Misye m tande kanaval li a l pa choute. Bon m pa. Plè a piti a kiyès l ap pale? Bon l ap pale avèk Digri, daprè sa m tande, gen Reginald lan Bad Boy Stilo. A e brother mwen. A men brother la li menm men sa, men sa. Sa e brother mwen. Kanaval Bebe 3 di, nèg k ap pale de ATM yo, fò yo still fò yo ka kite kè sa yo kite Ayiti. Men pa bliye ke misye se avèk on sèl fi l gen pitit sa yo. Ayiti oubyen isi? Non, non, non. Sa l gen isi an. Sa l gen isi a. Tout timoun ou wè l di l mention nan, a on sèl madanm li genyen l. E pa de twa madanm, èske w konprann avè w la? Men fok ou wè lè nèg ap di konsa antre pèsonèl la, epi lè yo antre pèsonèl anndan yo. Lè yo di yo pitit yo pa. Non, men fò. Non, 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 fò respekte sa tou wi. Lè yo di yo pitit. Yo pa nonmen non moun non. Lè yo di yo pitit, pitit yo genyen pa, li ka pa pou yo tou. Ou konprann avè w la? Fò w konnen pou pa antre pèsonèl nan bagay pa moun. Se pa pèsonèl li ye, se yon kanaval. Non, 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 sa pa kanaval. Tankou ou menm Jonas, si w te fè yon kanaval li t ap bon tou. Non, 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 m pa vle fè kanaval, se kanaval la ka fè moun tiye tèt yo. Moun ka tiye tèt yo pase. Mwen menm kanaval mwen fè a m pa fè l pou moun, m fè l pou. Ou tande m di w, si m fè yon kanaval jodi an, anpil moun ap tiye tèt yo. Y ap monte sou balkon Mesiz lan, y ap tou lage tèt yo anba. Bebeto pa lage tèt ou anba non. M pa pale de, m pa pase. Mwen menm m pa vle Bebeto lage tèt li anba. Ou konprann sa m di w la? Pa e sèl Bebeto m gen nan vil la k ap travay lan Mesiz. Ok. E depi fò m di l congratulations paske l fè yon ti kanaval ki nòmal, kanaval li a bon. M renmen tande l paske pati m renmen an se sa ki di clean up, clean up, ou konprann? Sa funny, ou konprann? Mwen menm m fè kanaval. M pale de moun ki pa met kapòt. Paske imajine w byen lè w pa met. Ji men nasty a. Ya bwè ji. Ou pa bwè ji. Imajine w byen jèn gason ye ou gen fanm ou. M ka konprann ou in love, but depi w pa serye ak fi a, pa kouri ap use san kapòt paske demen, menm fi sa w pral use san kapòt la la. Ou gen dwa pa ka ret avè l, paske l gen defo pa l ke w p ap ka ret avè l, ou pral kouri pou li, pandan w ap kouri kite l avèk pitit. Kounye a, men ou menm kounye a k pral parèt kòm move papa. Konprann sa m ap di w la. Lè se pa move, w ap move papa. You don't mean to have a kids with that person, and the person li menm li enjoy li pou fè pitit. Dayè pa mande Bondye w ap fè bèl pitit. Kounye a, men timoun sa pral grandi, ou menm ki pa ka al anvi timoun sa, a defo manman l genyen, kounye a guess what? Ou pral tounen yon bèt nwa al anvi l la. That's the same thing happened to me. I wasn't mean to have kids, but they're born, I have to be there for them. But at the same time, si m pa ka di la manman. Ou lage yo nan dèyè lò. Si m pa ka di la manman, ah, relax. Si m pa ka di la manman, sa k vin pase? Manman ap toujou di m pa bon, m mechan, m this and that, men se pa sa. Nobody wasn't mean. She wasn't ready, I wasn't ready, but hey, nou pa t gen kontwòl nan afè kapòt la. Se sa k fè kanaval sa m vin avè l. Ou va itilize kapòt la plizyè fwa. Use kapòt, mezanmi, nan lari a, paske lè w pa use kapòt, e pa sida sèlman l pa ba ou non. Ki egzanp w ap bay ou menm? Ki egzanp w ap bay kòm egzanp? Lè w pa use kapòt la, tande. Non, non, non. Ou menm ou fè. Relax. Oh, man. Ok, ok, ok. TM, TMZ, relax. Misye kase pòs mwen. Relax, ok?